Nan pwogram Tony an? Wi, m te la monchè. Oh, pa la menm, bon e pwogram sa m t ap tann menm. M pran plezi m monchè. M pran plezi m, m gen trip mwen. Ah monchè, misye, misye fann moun. Tony fann moun menm. Y ap konpare Tony a NG. Ah monchè. Tony gen dwèt. Oh, kote misye vin kraze pwogram nan lè l pase mizik Fantom nan? Dejaje. Dejaje. Oh. Yo, ann kite kantin baz, ann pran kiyè frè. Sa ki gen? Ou konnen e sa ki kenbe lavil la ye? Wi. Sa kenbe kokoye nan. Kokoye a, ya. Wè misye jan misye retire non. Bon, m pral bon monchè. E, baz, misye chak minwi, minwi, misye desann e swa l kanpe a, swa li ye sou li a baz, li desann. Tande, li moute pye kokoye a baz, li kenbe kokoye, li kale la manchèt la, li kage nan bouch li. Chak minwi misye fè menm bagay la granmoun. Chak minwi misye desann sa li ye an, l al pran kokoye, li kale l, li bwè. Se desann li fè, se al bwè. Yo menn, bon m di w bagay papa. Gon bagay k ap domine m depi avanyè menn. M ta pral di w sa wi menn, paske mwen vin la mwen tris, mwen tris. Yo, manman m ki gate san m wi apa. Kòman manman w gate san w? Yo, manman nou fè nou 5 menn. Nou 5 pitit la menn. Wi. Men, nou menm, nou met nan tèt nou manman nou p ap fè pitit ankò. E nou te gentan di l konsa, ou gen nou 5 lan, sa sifi. Wi, paske nou fin granmoun, bagay peyi ap di. Peyi ap di apa menn. Yo menn, l al okipe yon vye nèg menn, l al marye a nèg la, l fè yon sizyèm pitit menn. Nan sizyèm pitit la, l pèdi vèjinite l menn. Kòman? Manman frenk! Sa vle di, manman w fè 5 pitit. Poko janm pèdi. Non menn. Sou sizyèm nan l pèdi. Sou sizyèm nan l al fè a wi menn. E mwen menm ki pou m pèdi. Baba!